bezwen tou. Pou m te deplase la san m pa di nou bèl jès nou wè ki nan bouk la. Anpil fwa, gen anpil moun ki te konn ap pale avè m e m ap pale avè yo de bezwen bouk la, yo di m, a, bouk la fè nwa pou lòm wi. Epi m t ap reflechi nan Gazèb avèk yon gwoup Nwayo a, nou monte yon pwojè. Nou pase l anndan Gazèb, li apwouve, nou monte yon gwoup dyaspora de sipò. Efektivman, Edril Cadet se youn nan reprezantan mesye sa yo ki soti dirèkteman de Lèzetazini. Mesye yo te fè n konfyans, yo te ban n kredi a, yo di malgre lè yo envesti anpil fwa, yo voye kòb pou fè pwojè ann Ayiti, pwojè yo pa rive a tèm yo. Men nou menm, kòm se moun y abitye bouk yo, yo nonm de fen lan, se dyaspora yo. Mwen m vle site de non kankou Kervens François ki te ede nou, Jacquenel François, Jacquenel Joseph, ekskize, nou gen Nesmy Blanfort, gen Edril Cadet, Benjamin Philippot, Willem Charles, gen Patrick Jean Pierre, nèg Legra Mago, ki te wè s on nesesite pou l te ede n achte lanp nou. San se pa t nèg sa yo mete avèk Gazèb ki fè rès kòb, ki bay rès kòb la pou t achte lanp yo. O, m manke bliye wi, Edril Cadet te kontribye nan pwojè sa tou. Depite Jude lè m rele l m di a men pwojè m genyen wi, ki te sou gwoup la l wè pwojè a, li di monchè n ap pote kole. Efektivman l te kontribye menm jan ak tout bon sitwayen pou pèmèt ekleraj sa n wè bouk la gen e n gen kèk lanp toujou ki poko fin enstale e n bay garanti avan Gazèb kite Tibouk nou p ap kite lanp nan men moun men nou menm n ap enstale yo nan zòn yo. Aswè a m vle di tout moun Tibouk m panse k ap tande nou, lanp yo se pou nou yo, se nou k pou veye yo, se nou k pou voye atansyon sou yo pou timoun lekòl yo kapab etidye, pou moun kapab jwenn kote pou yo mache pou klere pye yo. M pa konnen poukisa. Pou yon rezon ou pou yon lòt, yo pa t chwazi kontribye. Nou di yo mèsi kanmenm, paske yo pa t kontribye, yo pa kwè nan moun k ap fè travay pozitif, men nan pwofè ki gen vizyon politik, men se moun k ap fè devlopman ki pa ase vè lapolitik. Mèsi tout moun e m vle remèsye konpayi son an. Misye rele Petrus depi yè, misye devan Panzon Ensti. Depi 4 è di maten, mesye dam, pou l te vini nan Igloo, malerezman, kondisyon metewolojik yo pa t pèmèt ke misye rantre. Yè swa n al chèche l byen ta, misye se yon faytè, se yon rid travayè, li menm avèk ekip li, si m ta gen sonorizasyon sa a, pou n ap pale pou tout zòn tande nou, se gras misye e avèk konpreyansyon l nou rive fè bèl aktivite sa. M ap di misye yon lòt fwa ankò, Kolaborasyon fèk kòmanse, nou la pou dè zane. E nou pap fini sa, Webster Jean ki te lè m te rele l, misye te kolabore anpil. Mesye sa yo Webster e Maestro Gregory yo te ede nou pou òkès sa nou wè k sot vin jwe la. Men nou pral selebre tou, n ap mande pou tout medam pwotokòl yo pase sou tab yo. Debouche chanpay, sèvi tout moun ki sou tab yo pou yo pran vè, sèvi tout moun chanpay, nou pral leve vè nou anlè, nou pral selebre lavi pou m di Tibou Kowboy yon lòt imaj si posib avèk gwoup sa, avèk moun sa yo k ap panse pozitif nan kominote a pou n di twazyèm edisyon Gazèt 2027 la, l ap bokou pli grandyoz. Paske ane dènyè, tout depò, mesye dam yo fè yon travay kolosal pou ke nou di ane sa, fò yon moun nwa dlo ki tonbe nan lakou a pou l bese pou l pran l. Fò tout moun ap gade moun san pwoblèm. Fò son an kote pèsonèl ye a, menm si l ta fatige l ta vini, men fò l ap tande aktivite a pou l di, mesye dam chapo ba, ane k ap vini, n ap gen yon pi bèl aktivite. Tout espas pou nou, pou n fè sa n vle. Nou p ap fini la san n pa remèsye legliz Betani kòm yon legliz pwotestant ki wè aktivite sa pa yon aktivite mondèn, se yon moun sitou ki kontribye nòmalman. Paske si se pa Betani nou pa t ap chita la. E gen yon mesye ki rele Gary tou ki kontribye nan. M ap remèsye tout manm Kazèl yo. M ap remèsye tout moun pwotokòl yo. M ap di mèsi a tout envite yo, VIP yo ki te di nou wi lè n te fè yo envitasyon. Yon remèsiman espesyal a Doriska Cadet, se chèf kizin Grazèb. Li deplase kite travay li depi Pòtoprens pou l rann li pou la premyè fwa Ti Bout Kobòy pou l vin fete avèk Grazèb nan dine an blan ke n ap fè ane sa. Mèsi anpil Dodo. E San byen bèl, byen fre e nan kwizin. Nou tout fè pati de ekip la. Paske san nou pa gen Grazèb. Menm jan san envite yo pa gen Grazèb. Li la kanmenm. Paske misye se yon gwo bout tonton fanatik Grazèb. E misye toujou la e se yon rid travayè. Misye travay on ne peut plus. Donk jodi a, si nou reyalize dine an blan, misye se yonn nan moun ki travay anpil pou reyisi aktivite sa a. N ap remèsye ankò pwotokòl avèk ekip dekorasyon. E Bènora, mèsi anpil. Mèsi, mèsi paske si n wè espas la bèl konsa, se gras a medam sa yo. Donk, anpil remèsiman pou nou. E sa deja prezante l deja. M pa gen twòp bagay ke m ka di. Se yon nèg ki depase de prezantasyon. Nou konnen tout sa l fè nan kominote sa. E jodi a, li bèl ankò prezan pou dine an blan 2026. Donk, mesye Jean Paul, chapo ba. Chapo ba. Bouboul TV ki paralize aktivite yo, yo di yo pa ka pa prezan ane sa. Jodi a, si nou an live, ke menm si yon moun pa prezan aswè a, men gen posiblite pou l swiv nou, pou l gade nou, se gras a Boukoulou TV. PDG Abson Polycarpe e ki gen teknisyen Ronaldo ki toujou akonpanye Abson nan tout travay Boukoulou TV. Alò mesye, respè pou nou. Mèsi Sadok. E nou pwofite okazyon an pou nou salye e remèsye Dumermuy lè Gazèl di ann ale mesye dam sa bon felisitasyon ann vanse. E nou vle remèsye piblikman tout moun d'une façon ou d'une autre ki te pèmèt aktivite sa reyisi de fason ekonomik, ki te bann sipò yo. Paske pou rive jodi a, lè w ekri moun yon lèt, se pa bagay fasil non pou yo reponn ou. Se sa k fè gen moun ki te fè n kredi, ki di wi n ap patisipe avèk ou. E m ka di enjenyè mwen menm, kòm moun ki patisipe avèk nou, m ap mande pou n aplodi l byen silvouplè. Avèk nou e ki te patisipe avèk nou. Nou genyen Titi Loto e Che Titi te patisipe avèk nou, m ap mande pou n aplodi l silvouplè. Egzakteman. Nou pa menm mande misye, misye te wè se yon nesesite pou l te kontribye. Jès sa Mèt Claude, sa rive dwèt nan kè nou e n swete sa kontinye fèt chak ane. N ap remèsye Ofrann Sen Ilè, Kap Plis nan Okap ki te ban nou èd yo jan l kapab. E Thomas Dorlus kòm Alizé Hotel ki te patisipe avèk nou piti koulye te pèmèt aktivite sa reyisi. Nou gen Natcom. ki te sipòte nou pou pèmèt aktivite sa reyisi. Mesye Bon te pote kritik konstriktiv pou nou, nou di fò l entegre vwazen. Efektivman, Slang jodi a se lakay li baz Gazèp ye, se lakay li tout bagay fèt. Donk jodi a se avèk tout onè n ap di Slang e ou nan djaz ou, mèsi pou tout sa w fè pou nou. N ap mande asistans lan silvouplè lè n ap prezante moun yo minimòm fò n kapab fè yon bat yon ti bravo dankourajman pou yo paske pou nou wè dine a rive nan dimansyon l ye la mesye dam. Se pa vye sakrifis jan m sot di l la nan zòn trè rekile kòm ti bouk Kowòl, tout sa n genyen de A a Z se deyò l soti pou l rive. Aprè sa n gen yon moun ki timid anpil, se li se pa li. Men li toujou pote sipò l a nou menm. Li gen anpil devouman pou sans de responsablite l. N ap rele Lousdy pou l avanse pou nou. Yo travay anpil pou Gazèl e n ap gade kòman moun yo bèl mezanmi. Aplodi mwen silvouplè. Moun yo bèl. Se yonn nan bagay ki fè valè Gazèl. Mesye dam yo ap fè challenge antre yo pou wè kiyès k ap pi fre, kiyès k ap pi bèl, kiyès k ap pi santi bon. Efektivman se sa k bay rezilta sa. E san pli tade, n ap rele trezoriyè nou, tout kòb Gazèl se nan men l yo pase. E se li menm ki toujou ap fè kòlè lè kontribisyon yo poko rive, l ap fè kòlè. E oubyen l ap di moun m ap mete w deyò wi. Rose Liliane Saint Jean avanse pou nou silvouplè. M ap mande pou n aplodi l. Kourajez, se yon batant, se moun ki travay pou Gazèt anpil pou l rive la. Epi l sot di l, li pa gen manti ladan l, se atis Gazèb. Depi gen blag se li ladan l. Men depi gen travay, men kan bwa mare l ap prezan kanmenm. Violette, n ap mande pou avanse, vin retwouve nou sou stage la. Se anpil sou rezo sosyo nan kesyon marketing, donk se atis Gazèb jan m ta pale la. E mesye dam Gazèb yo, m ap mande Gazèb gen anpil pwofesyonèl ladan l, e gen anpil pwofesyonèl ladan l. Gen tout sòt de tab ki fon pakèt bagay pou Gazèb. N ap rele Eden, Denson, Carlos, Bèl Longè, ou konprann? Jeff Evelyn, Long Boy, donk tout non yo se pou misye. M ap mande l pou n aplodi Carlos mwen, silvouplè. Ane dènyè, mesye sa te vini kòm yon envite. Men pa rapò yon sèl aksyon li te poze depi ane dènyè, lè m vin pran rapò m pa t la m tande aksyon l poze a, machin nou te vin avè yo a te twò piti. Nou lè 13 avril nou toujou fè journée d'évaluation, 13 avril an aprèmidi m rele misye m di monchè dezòmè w ap fè pati Gazèt se moun sa yo n ap chèche. N ap rele Hugues. Paske ou merite plas sa, misye son nèg ki travay anpil e misye anba lapli, lapli pa lapli, misye son motivatè, misye son moun tout moun ta e misye fè pati de nwayo Gazèl la, donk komite Gazèl la pa gen anpil moun ladan l, li pa gen anpil moun. Se anviwon 4 moun k ap reflechi men Liliane kòm nou te di trezoriyè, mwen menm Frantz kòm manm e direktè jeneral Gazèl. Donk mesye dam se te tout moun sa yo ki ou nan kè nou e ou reprezante anpil moun, ou travay anpil pou nou menm a distans. Donk ki se manm Gazèl ki pèmèt aktivite sa reyisi. Oh! Manke bliye Doktè Cadet Nirvens Saint misye pa la. Donk depi aprè dine li fin tou fè joune devalyasyon epi nou fè rekritman. Donk map lese lapawòl a Sadok Elkasye paske gen rès prezantasyon pou fè. E moun anlè yo, èske n sèvi deja? Nou vle tout moun gen vè nan men nou, menm jan ak Gazèb, nou pral selebre lavi, nou pral di viv Ti Bouk Kobòy, moun Ti Bouk Kobòy. Jèn sa k fè sa pou nou, se Elsie Richie sa. Elsie Richie sa se sa. Ou konprann? Sa bagay pou donk, n ap mande pou pwotokòl fèmen bagay la. Silvouplè, fon ti kanpe sou syèj foto pou nou. E nou mande tout moun kenbe vè nan men nou, kanpe nan plas nou. Nou pral voye yon bèl siyal. N ap mande pou Koukoulou TV. Adson frè m, zanmi m, se yon nèg nou kòmanse lontan ansanm. E Adson, lòske nou rele l, nou menm sa donk Vens, misye pa t machande efò l pou l te di mesye depi se nou k ap fè l, m konnen l ap fè l, l ap fè l byen, m prezan. N ap mande tout moun silvouplè sou galri lekòl la, tout moun ki anndan, yo, y ap pote pou yo, tout moun ki leve vè nou, leve vè nou, pwotokòl silvouplè. N ap mande pou tout moun anndan soti, tout moun alinye nou. Nou pral fè yon bèl imaj. Yon bèl imaj. Nou pral fè yon bèl imaj. M panse tout moun ki chita leve pou nou silvouplè. Gade. Nou pral fè yon bèl imaj. Yon bèl imaj pou n di wi. Moun ki dakò, leve pou nou. Medam yo chita, avanse silvouplè. Vè a la men, n ap leve anlè, n pral selebre. Fòk di nou sa byen, se yon aktivite ki te fèt pou 300 moun. 300 moun ki t ap nan lakou aswè a. Malerezman, dam ki prezante, anpil moun yo gen yo kap yo pa ka anlè. Èske yo te chanpay deja? Avanse, èske nou menm? San se pa politik, san se pa kraze brize, Ti Bouk Kowbòy gen moun k ap viv ladan l toujou. Nou pral voye siyal sa. Nou pral voye bèl imaj sa ansanm pou n di nou pral selebre lavi pou tout moun Ti Bouk Kowbòy. N ap trinke. Ronaldo ap pran li. Alfon di yo nou Ti Bouk Kowbòy avan tou.